Lari a se pou Betina, katye a se pou mande dwa. Men non, men non, men non, men non, men non, men non. M pa konnen non, mande dwa, mande bra, mande bra, m pa konnen. Whatever sa l ye an, se yon bagay konsa. Lonè respè lasosyete, m pral adrese rapidman l'affaire de Pasteur Grégory Toussaint et bien sûr et artiste Shoubou de Tabou Combo. Fò m di w gen anpil moun ki deja ap ekri m pou mande m sa m panse, kòman m wè bagay yo e you know, son sijè nou oblije fon ti rantre ladan l tou piti. E avan m antre m anvi raple chak grenn moun ke mwen menm Femme à la guitare, mwen trè enpasyal. M renmen bay verite a kote verite a ye. E nou konnen se konsa m ye, se konsa m ye, m pa janm met dlo nan bouch mwen pou kèlkeswa moun. M pa vle kenn moun konprann ke m ap fon ti, you know, bagay pou Tabou Combo, m ap fon ti bagay pou konprann Pastè Grégory, mwen pral dirèkteman nan tout enpasyalite abòde sijè sa. E m swete ke w aprann de sa k pral di yo a. M sonje yo te envite m Orlando. Pandan yo envite m Orlando epi e management team mwen ap fè, you know, ap fè, you know, bagay yo pou yo konnen konbyen kòb k ap bay pou ke nou menm nou al chante, kòman y a pral sipòte ministè mwen. Epi e gwoup ki te envite m yo an, yo yon ti jan pa vle depanse. Lè m vin wè yo pa vle depanse, kòb la pa vle tonbe, m di mesye, tan pou nou panse se lajan k pral fè m pa vin jwe. Bon, mwen menm m ap vin jwe gratis. M ap vin jwe gratis pou nou e m pa gen pwoblèm sa ditou. Men sof ke pa mete m sou flyers. Si m ap pral vin jwe gratis pou nou, make sure ke pa gen moun ki konnen si m ap nan zòn nan. Men depi moun konnen m ap nan zòn nan, w ap oblije peye m nòmalman jan sa sipoze fèt. Paske si w pral gen yon konsè 400 moun, 500 moun, ou pral fè yon 8000, 10000 dola, ou pa ka vle ban m 200, 300 dola. Mwen m pral kondwi machin, m pa mande otèl, m gen de egzijans ke m pa fè, gon jan pou jere m. Epi sa rete, men m fristre pa rapò a sitiyasyon an, paske menm lòske m te di moun yo m ap vini gratis, yo pa t aksepte. Epi gon lè m sonje m ap eksprime fristrasyon sa sou Facebook. M pa benyen di w anyen, nou konn bouch mwen laj deja. M ap voye moute, m ap di, ah, gen moun nan levanjil, se lajan yo benyen fè sou atis yo, eksetera. Menm lòske m di m ap vin gratis, moun yo pa dakò, gade non, m ap met bagay. E zanmi ki te envite m nan, te anba live la. E apre live la, misye rele m. Misye pa rele m pou l joure avè m, misye pa rele m pou l fè bri, misye rele m pou l eksplike m vèsyon pa l la. Tande byen, l ap eksplike m pèspektiv pa l la, li menm, reyalite pa l la. E lè misye eksplike m reyalite pa l la, m vin konprann. Tout sa m t ap di nan videyo yo, wi, se sa l te ye, se verite, men se pa nan menm ang ke m te ye avèk zanmi an. Zanmi an esplike m, m vin konprann, epi se la m mande misye eskiz, m di bon, m pa t konnen si se konsa l te ye. Misye di non, se mwen pou mande w eskiz, e de la, bon, sa fini, dosye an close. Se menm bagay ki rive nan kesyon Pastè Grégory avèk Shoubou an. Lè m tande vèsyon Shoubou an, Shoubou di wi li t ap mande kòb la, men poukisa l t ap fè l, se pou l te ka ankouraje, you know, mizisyen ki siman pa t resevwa anyen nan men Pastè Grégory, ke m si ke m pa fin kwè Pastè Grégory te sipòte mizisyen twoubadou yo nan èpòt la. M pa fin kwè sa. M pa konnen, men m pa fin kwè sa. Donk Shoubou t ap ranmase lajan pou l te, you know, ankouraje nèg yo. E se paske l t ap fè travay ke Pastè Grégory ta sipoze fè li menm, kòm pastè, l ta sipoze omwen, you know, panse avèk jèn mizisyen sa yo, envite yo legliz e petèt ba yo yon 100 dola, yon 200 dola, sa pa ta etire anyen sou li. Men, pandan Shoubou t ap fè travay ke Pastè Grégory li menm tou ta sipoze fè, enben menm Pastè Grégory sa konprann Shoubou mal. Ce qui veut dire que se pa verite k pa gen nan sa Pastè Grégory di an. Men nan angle Pastè Grégory wè l lan, se pa nan ang sa l ye. E sa se gwo danje l ye. Chak moun gon reyalite. Ou kanpe la avèk mwen ou on 6. Mwen menm mwen kanpe nan lòt bò a, m di w li pa 6 li 9. Se pa paske nou tou lè 2 pa gen rezon. Men se paske nou tou lè 2 pa nan menm ang, nou p ap gade bagay la nan menm direksyon. Ce qui veut dire que Pastè Grégory pa gen twòp pou l fè. E desann atis lan, mete l nan yon nivo ki pa sa, se bay manti sou moun nan. E se sa se yon peche ke Letènèl pa dakò avè w. Tu ne porteras point de faux témoignage contre ton prochain. Mwen konprann pastè Gregory tou ki li menm pa t konprann reyalite a. Donk li senp, nou pa bezwen goumen, nou pa benyen voye moute, nou pa benyen nan joure, nou pa benyen mete bif ant pastè Gregory avèk Shoubou. Ke pastè Gregory rele Shoubou e prezante l eskiz, ke yo pale menm jan m te fè avèk zanmi an. E ke pastè Gregory tou li menm prezante eskiz a Shoubou pèsonèlman puiske li trete Shoubou de mandyan, li trete Shoubou de bagay ke l pa ye egzakteman. Men, sa pastè Gregory di an, li se laverite. Gen anpil artist vrèman, ke yo nan sektè evanjelik, ke yo nan sektè deyò, vi yo pa fini osi byen. Dèfwa se kèt yo fè pou antèman yo. Nou gen Black Alex, nou gen yon pakèt bann lòt moun ki son de moun ki te anlè, men lè y ap mouri, at the end of the day. Men m pa fin tèlman konprann se paske moun nan pèdi desten l non, Pastè Gregory. M plis kwè se paske, you know, nasyon ayisyèn nan, you know, endistri mizikal ayisyèn, ke l te evanjelik, ke l te deyò, pa gen sipò vrèman. Mentenan, Pastè Gregory, mwen menm kòm vivanjelist, mwen jis konseye w ta va mande sitwayen an eskiz e ta va klarifye lè choz. E m ap tou ba w konsèy, pwochèn fwa, eseye konprann ang yo, eseye gade bagay yo nan tout ang pou pa, enben, fè fot sa a ke ou fè a. Epi, nou menm ki fanatik, nou menm ki petèt ap swiv Pastè Gregory, aprann de sa k pase an. E nou menm ki deyò a tou, aprann de sa k pase a. Epi pou n kapab viv pi byen, viv avèk mwens strès, epi mete bagay yo kote yo sipoze a. Tchaw!